Ok, non pa m se Johnny Guillaume, mwen salye tout moun. Johnny Guillaume, Decision Service and Creativity. Nou menm nou travay nan zafè près ki gen pou wè avèk kilti e tourizm. Desizyon gen privilèj maten an pou l prezante w yon kote espesyal, yon vil espesyal, yon komin espesyal. Se sa k fè yo ba l yon ti sounon, Kanperen yon ti kote apa. Ebyen Kanperen li apa tout bon. Se pa ke moun yo, sa k ap pase nan peyi a, yo pa enterese pou yo konnen de li menm, yo pa, li pa frape, yo pa fè enpak, men ou konnen nan tout bagay fòk genyen yon rezèv. Fòk gen yon rezèv kote ke nou menm, pitit peyi a, nou ka vin epuize de sa ki pozitif ladan l, palan de Kanperen, yon ti kote apa. Aktyèlman mwen twouve m nan kafou sa, moun yo batize kafou CLE a. E si w fè la konsa, w ap ale, w ap rive nan sant vil la, w ap ale Sovo. E si m fè konsa, si m fè konsa, ou prale dirèkteman sou wout Jeremi an, w ap kontinye. E la, ou prale nan vil Okay. Yep, apre nou fin montre w wout sa nou ladan l la, ki se yon wout 4 chemen, e diferan kote ke li mennen, nou sot montre w ke li mennen centre-ville, li mennen sou wout nasyonal Jeremi, li mennen vil Okay, e sesi li mennen anndan letan Lacho. Ebyen la, n ap di w nouvèl enfrastrikti woutyè ki vin gen Kanperen an, li vin fè Kanperen pi apa toujou. E se li menm ki fasilite nou avèk pakou kanaval lan pou ane a. Paske Kanperen gon pakou kanaval, Kanperen gon kanaval ladan l ke nou menm nou pa t janm viv, nou pa t janm viv nan ane ki sot pase yo, paske nou pa t ko genyen, nou pa t ko genyen wout, men avèk wout la, moun yo enjoy kanaval lan e sesi, tout kouch, tout sektè, tout seksyon nan kominote a benefisye de, benefisye de pakou kanaval lan. Sa vle di ke moun yo, gen moun ki pa ale, men gen moun ki rete lakay yo, ann di sou asfalt la, yo wè, yo gade, yo viv anbyans kanavalès lan. Ebyen, m p ap rete twòp avèk ou zanmi, kote m montre w Kanperen li menm, li apa, e m pral pwouve ke Kanperen li menm, li apa. M pral prezante w kèk kote, kote ke moun yo ap travay, verdure lan, dlo e ki toupatou nan Kanperen chak kote w pase, letan Lacho, kanal Dabzak, e sesi pou nou site sa yo la, nou envite w al enjoy Kanperen, yon ti kote apa e n ap.